Salut tout moun, byenvini sou chanèl paw la ki pa lòt ke Zen Toupatou. Jodi a nou pote yon videyo pou ou, ladanl nou pral pale w de Roody Roodboy, de madan Roody Roodboy la ki se Mamoul e de pitit gason l Roudensley. Ebyen Roody Roodboy ki anonse yon mizik la mezanmi ak tout videyo sou li nap gen pou n jwenn Mamoul e Roudensley. Nou gen pou n ba w tit mizik la ak tout lòt detay. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la nap diw pa bliye fè sa pou ka rete konekte ak nou. San pèdi tan nap pran yon kout poz poun montrew kijan pou abòne apresa nap tounen. Roody Roodboy ki te poste postè mizik la sou kont li mezanmi, ebyen anba postè a men sa Roody Roodboy te di. Nou wè Roody Roodboy ki di mezanmi videyo a pranl 2 zan poul chout li depi nan gwosès rive yè 23 fevriye an. Mizik lan ekri depi 2017 Ou pa gen parèy feat Mamoul e Roudensley. Ou pa gen parèy se yon nouvo mizik Roody Roodboy pral lage la mezanmi sou li gen Mamoul e pitit gasonl lan Roudensley. Ou menm ki se fanatik Roody Roodboy ou pral gen bagay nan menw nap tann ou al anba nan kòmantè pou di sa w panse. Epi mezanmi nou konnen Guy Wewe ki te fè yon analiz sou rap kreyòl gen anpil rapè ki te fache. Ebyen gen Topson ki reyaji mezanmi sou dosye rap kreyòl la nou konnen Guy Wewe ki te di bon mizik pa nou an se konpa li rele. Ebyen sann pa pèdi tan nou pral fè w viv Topson ki tap pale. Konpa sou epòk koupe kloure a. Nou pa gen konpa ankò non bwòdè. Pandan w tande nèg yo ap fè gwo tèt, y ap pale yon seri de gwo bagay la bwòdè. Nèg yo pa menm al fè rechèch pou yo konnen lè koupe kloure konn al jwe nan yon lòt peyi ki sa k konn genyen. Kanaval wi bwòdè. Mwen menm lè m fè e post mwen an, mwen di e Depi w wè konba, konpa a febli, depi w wè konpa a kilbite, l apiye sou rap la pou l ka rekanpe. E tout tan. Nan moman an la a, si e pa enposib. Ok, nan moman la si e pa enposib, kaka pa voye nèt. Se nou k ap bay slogan pandan 10 dènye ane ki sot pase yo la. Nou ka menm di 15 a 20. Sous enspirasyon konpa a pou kraze lari a, depi sou epòk King Posse, Original Rap Staff, se nou k ap bay slogan. Se slogan nou k pral itilize ankò. Kit li nan live, kit li nan mizik. Epòk Favona, yo pa t konn wè sa avèk rap yo kòmanse mizik konpa yo. Epòk Favona, pou jwenn, pase rap la te tèlman kòmsi take over, kounye a pou jwenn atansyon an, lè yon mizik konpa t ap fèt, m tou ba w yon egzanp, lè yon mizik konpa t ap fèt, ou wè yo kòmanse l avèk yon hip hop, aprè l chanje. Tout lè sa e lè konpa a pran gwo kil, e lè l kilbite l tonbe sou fas. Men pwoblèm mwen gen avèk swadizan animatè oubyen nèg konpa whatever. M te piti men m te la lè yo te di l pap pase a. Nou mete may, nou mete may, nou pase nan boul figi yo. Men ki pwoblèm pou nèg konpa gen avèk nèg rap pandan nou menm nou pa janm gen pwoblèm avèk konpa. Majorite rapè renmen konpa a. Nou pa ka pa renmen l tou paske lakay nou l ye. Nou gen dwa pa konsome l jan n konsome rap. Paske nou menm lè n ap fè trap, lè nou nan trap nou nou menm nou pa pral tande konpa. Men, ou pa janm wè fasil, ou p ap wè Obenson moute pou l ap fè yon deba se de konpa, l ap pale de konpa, l ap tire pwen sou entèl, ou pa wè sa anndan rap la. Ou pa wè Gandhi fè sa anndan rap la. Kit nou fèb, kit nou fò, kit n ap mennen, nou p ap mennen, nou pa janm fè sa. Men poukisa nèg sa yo depi yo fèb yo menm, yo pa gade kote feblès yo ye a, epi se sou rap la yo vin, yo vin, yo vin pote boure. Fò nèg yo konprann e pa tout nèg k ap di ski ski epi ki pa edike, e pa tout nèg k ap rape. Ki pa gen knowledge, ki pa gen savwa nan sa l ap fè a. Nou gen dwa liv, nou gen dwa konpòte nou yon jan paske sa n ap fè a li vin avèk yon lifestyle. Nou gen dwa konpòte nou yon jan lè n parèt yon kote pou wè n sanble rapè. Paske sa egziste tou. Lè w di hip hop culture, ou pa sèlman wè nèg k ap rap, ou wè nèg k ap DJ a, ou wè fashion nan. Ou wè yon pakèt bagay, ou wè graffiti, ou wè yon pakèt bagay. Se sa ki hip hop culture an. Gon lòt comment mwen te fè yon kòmkwa anba yon paj e mwen te di m pa konnen si nèg k ap pale yo wè l. Rap se black music li ye. Li soti an Afrik. M pa vle nèg yo konprann lè yo pale de rap yo just di Etazini non. Rap soti an Afrik. Hip hop pran nesans apa de rap men rap soti an Afrik brother. Rap se mizik black people chante pou yo te fè revolisyon, pou yo te fè mesaj yo pase pi vit. Se sa k fè lè w ap, se sa k fè rap se rape w rape mo yo. So se sa k fè w jwenn rap nan prèske tout peyi nan mond lan. Sitou kote ki gen anpil black. Lè nèg yo ap pale m wè depi yo pale de rap yo just di Etazini tèl bagay. E boom bap an Frans lan e pa rap l ap fè? Makèt rap an Frans lan brother, se yon gwo makèt li ye wi. Ni konpa ni rap kreyòl ni rabòday, nou poko menm pre nèg sa yo non. Nèg yo gen milti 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 milyonè nan mitan yo k ap fè rap wi. Plizyè ladan yo milyonè deja wi. E pa sa y ap fè a, e pa rap li ye? Yo fè rap, men yo fè rap fransè. Etazini nou gen sa yo rele hip hop. Hip hop. Pase lè nèg yo ap pale, gwo ekip ti jèn ki deja pa al lekòl, nèg yo just pale nenpòt jan, pase ki vizyon nèg yo, se kraze sa pou yo moute tèt yo. Men yo pa janm gon vizyon pou yo di ok, men kot feblès la ye, ann atake feblès la pou n moute tèt nou. Depi nèg la pale w de konpa, li di w Zenith, aprè l di w New York City, e kòman, Amazora.